Byenvini sou chanèl Pawòl Vivan, pran son w, pran tan w pou tande kote Bondye te pran anpil moun ki te plis kwè nan djab, ki panse Bondye pa t egziste pou yo men li te sove lavi yo. Lapè Bondye avè w legliz. E sak fè mwen menm avè w ki kretyen èske w pa santi w alèz nan Bondye? Témoignage vivante des frères et sœurs. E pou santi w fyè dèske w se yon kretyen. Mwen menm m wè m kretyen twò ta. Paske m di poukisa Bondye pat pran m depi lè m te timoun piti. Enben Bondye gon rezon ki fè li te kite sa fèt. Men ou menm ki kretyen, se pou w santi w fyè paske w wè se yon kretyen Bondye fè w ye. Ou te ka deyò a, men si se la Bondye mete w, pa gen pi gwo gras ou ka jwi nan Bondye ke sa w wè w ap jwi la. Levanjil de gras, lapè Bondye avè w. E aswè a, se toujou sè Marie Michelle, ou tande yo di sè Pélissier, se toujou mwen menm. E ki marye, Bondye ban m mari, mari m se frè Fenel Pélissier, ki t ap loure ansanm avè w la pou moun ki vini aswè a. E tout semèn nan, w ap tande, m ap esplike w kòman, lè ke nou te nan men Satan, ki jan de bagay ke Satan te konn ap itilize nou pou nou te fè. E bi konvèsyon an, w ap tande sa dimanch swa, w ap tande kòman Bondye te fè mete m nan levanjil. E pa mwen ki te chwazi, m te leve, m te di m ap vin konvèti. E pandan m ap pale avè w depi yè, m pale w de de medam ke nou te pran nan lekòl, paske m te wè ke lòt lougawou te gen zanmi, mwen m pa t genyen. E medam sa yo, se yo ki te vin sèvi m yon sikanzo, paske w konnen bòkò a pa sèvi pou kont ni. I gen yon sikanzo ki fi, lè i fini i gen badjikan. Badjikan an, sa se gason, paske gen kèk sèvis, si yo pa ka fè li, fòk se badjikan an ki pou fè l, tankou ay mete manje nan pye bwa, ay mete manje nan kalfou, sa se badjikan an ki ka fè yo. Ay chache fèy, sa yo se wòl pa badjikan. Men medam sa yo te sèvi m, yon sikanzo ki t ap sèvi ansanm avè m, e pandan m ap bay bi konvèsyon an, w ap tou tande kòman lavi medam sa yo fini. Petèt ou te ka wè genyen k la ansanm avè mwen, men w ap tou tande kòman fè genyen ki pa ka la. Men yon sèl bagay tou m ap di w, moun Bondye gen men sou li, dyab pa ka manje li. E sa k fè ou wè gen ladan yo ki pa la ansanm avèk mwen. E moun ki vle pran sa jan w vle, Sèlman nou menm se yon chay nou gen sou do nou, Bondye fè nou gras pou nou temwaye, pou nou mete chay la atè. Paske li di gen repo pou tout moun ki fatige. Mwen menm se depoze m ap depoze yo. Si w pa ka di byen, pa di mal. Paske lè w di yon bagay ki mal, chay la w tou ranmase l ou pote l pou nou. Lapè Bondye avè w legliz. Aswè a m vle pale w de yon gwoup misyonè, m pa sonje ki kote yo te soti ann Ayiti. Men w konnen zòn Ench tan se pa t yon kote levanjil te ka preche nenpòt ki jan. Men se kounye a anpil legliz kòmanse ap fèt, epi anpil moun kòmanse ap vin nan zòn nan, vin preche levanjil, epi anpil moun kòmanse vin ap konvèti kounye a. Ki fè, e pa bon bon non, men ki fè w ka yon ti jan. Enben, te gen yon gwoup misyonè ki te sòti, m pa ka raple m ki kote, ki t al preche yon kwazad bò mache Hinche la. Epi pandan kwazad la t ap preche, e sonje m di w, mwen m ap fè levanjil, se pa bagay m te vle wè, e m ap esplike w, m pa konn si m ap gen tan aswè a, menm pou m ta ba w yon koz ki fè m pa t janm vle wè moun ki te kretyen. Kounye a, pandan y al preche kwazad la, men mwen menm m pa t konnen, Men, mwen gen yon sanpwèl ki te zanmi mwen, ki di m, Marie Michelle, gen yon gwoup misyonè ki vini k ap fè kwazad, chak aprèmidi se pa de moun k ap konvèti nan kwazad la. M di, kòman moun ap konvèti Endya? Li di, moun a timoun ap konvèti, e tout moun ki gen timoun ki konvèti, se yon pèd li ye pou nou. Poukisa? Paske depi nou bezwen fè w depanse, se nan pitit ou nou atake w. E sa k fè nou toujou renmen fè moun lougawou. Poukisa? Lougawou a avèk bòkò a yo travay de konsè. Paske depi bòkò a razè, lougawou a ka fè bòkò a fè lajan. L ap vizite kèk kay ki gen timoun ladan, timoun sa a gen dwa nan dòmi, ou tande i fè yon kri. Pandan i fè kri a nan dòmi an, nan demen si Dye vle w ap leve w wè timoun nan ba w yon ti vomisman. Apre sa w wè i ba w yon ti kò cho, apre sa i ba w yon ti dyare. Kanmenm, depi w pa konvèti, fò w al lakay bòkò pou w konnen kisa k genyen kanmenm. E lè w rive lè sa a, se la nou pral fè kòb la ansanm avè w. E sa k fè lè moun nan pa konvèti, i gen yon timoun ki malad, Kan i fè sa, i wè timoun nan pa byen, i kouri pote l lakay bòkò. Se kòmsi w te lave men w, ou siye l atè. Se vyann nan w pote ban nou ankò. Oubyen se lajan w fè nou fè ansanm avè w ankò, e se lougawou pa nou menm nou voye ay fè moun nan fè timoun nan leve nan dòmi kriye, epi pou fè timoun nan malad. Epi lè yo di m timoun ap konvèti, m di a si timoun ap konvèti, m p ap ka fè lajan. Lè m di m p ap ka fè lajan, m di fò m ta fè yon pase pou m al wè moun yo ki vin preche a, kòman yo preche, kisa yo di nan mesaj la ki fè moun ap konvèti avèk timoun. Epi kounye a, pandan m rive, m konnen lè nou nan asanble a, nou p ap parèt anba limyè tankou jan w wè moun chita la a non. Nou chache yon ti kote moun p ap wè figi nou. nou kanpe pou nou ka tande kisa w ap di. Epi lè sa k ap preche a vini, li vin pran mikwo a. Kote li pran mikwo a, li kòmanse ap pale, li kòmanse ap rakonte kòman nan Jezi gen sekirite, kòman nan Jezi men bon bagay ki gen nan levanjil. Epi aprè m rapèl moun konvèti vre. M di, a, si chak swa se konsa, tout moun ap fin konvèti, m p ap gen moun k ap vin lakay mwen ankò. M di, bon, m di kanmenm fò m wè kòman pou m ta fè yon kou pou yo ka ale avèk yon tristès. Epi kounye a m ap fè yon plan pou m ka wè kisa m ap fè pou m met yon dlo nan zye yo. Epi kounye a, Sheila di Marie Michelle, ou konnen se kèk kout espedisyon pou nou lanse. M di, oubyen tou, si nou pa ka lanse kout espedisyon pou n fè yonn ladan yo kriye, n ap fè Olowoum gate kwazad la chak aprèmidi, n ap fè Olowoum met yon lapli. Depi gen lapli, pa gen moun k ap vini. Olowoum nan s on dyab. Dyab sa a te di m se li menm ki Bondye, li te di m se li k fè syèl la, se li k fè tè a. E li te di m se li k fè lanfè, se li k fè paradi. Lè li te di m sa, m te poze l kesyon, m te di ke, men te kwè moun levanjil yo di se yo k prale nan paradi, bòkò yo prale nan lanfè. Li di m ya chire Marie Michelle, li di m paradi se pou bòkò, se pou manbo yo paske se mwen k kreye yo. Li di m menm lapli w wè k tonbe, ki fè jaden donnen manje, li di m se li k fè lapli tonbe, se li avèk kouzen Zaka ki travay latè. Mwen m lontan depi m ap manje fò m lage ti kal manje atè pou Olowoum, paske m konn se Olowoum ki fè m jwenn manje ke m ap manje a. E se li menm ki te konn rale lapli pou nou nenpòt lè nou bezwen, kòman pou m ta fè pa kwè? Lè m di m bezwen lapli, ban m lapli. Gon lè m di si tout jaden yo se ou k travay yo, m di m bezwen pwa. Lè sa m te gon dans m ta pral fè, m bezwen pwa pou m kwit manje. M di m bezwen enpe pwa. M p ap achte pwa, si se ou k mèt tout jaden, chwazi on jaden w wè k gen anpil pwa, pou w pran pwa pou w pote pwa ban mwen lakay mwen. Si se ou vre ki mèt tout jaden k genyen. Li di m, enben, ay mache nan jaden moun, chache jaden m wè k gen anpil pwa m renmen, di l sa epi l ap pote pwa pou mwen. Lannuit, m leve, m kòmanse pwonmennen nan jaden moun. Pwonmennen nan jaden moun. Lè m rive, m wè on jaden, nou klere a flach, m wè jaden an bon, m di se jaden sa m vle. Li di m, enben, demen maten lè w leve, w ap jwenn tout pwa lakay ou. Nan demen, si Dye vle, m leve, m jwenn anndan kay la plen pwa. M ale nan jaden an pou m al gade èske m ap toujou wè pwa nan jaden an. Tout vye pay pwa yo k rete nan jaden an. E gous pwa yo rete tou fèmen. M di, bon, kijan mèt pwa a ap fè jwenn pwa li menm nan pay yo? Li di m, te kwè e lè li fin rekòlte pwa, lè l al bat pwa, li p ap jwenn yon grenn pwa anndan pwa yo. Li p ap konnen si se mwen menm ki rale pwa yo vin pote ba ou. Depi lè sa a, m vin kwè ke se li menm ki te Bondye vre. M te di m ap fè rale lapli pou gate kwazad la. E gen de kwazad Olowoum pa ka rale lapli pou gate wi. Lè m mande l pou l vin rale lapli a, m ap tann. Tan maske, pa gen grenn lapli k tonbe. Si pou yon lapli tonbe, se lè moun kwazad yo fin antre, yo fin preche, yo fin fè tout sa y ap fè, se lè sa a lapli a tonbe. Paske Sòm 24 di, A Letènèl latè e se kèl ranfèm, le mond e se ki labit. Lapè Bondye avè w legliz. Kounye a, lè m wè e konsa, m di bon pa gen pwoblèm, Olowoum, ou mèt kite lapli a. Fò m fè yon kou kanmenm. Kounye a yon bon jou, pandan m vini, m maske kò m yon kote anba yon pyebwa. M ap tande tout sa y ap di, y ap chante, men, moun ki konvèti ki ret nan zòn nan ki konnen m. Paske w konnen depi w ap fè bagay sa a se yon kat make w ye, depi w manbo, ou remakab. Kounye a pandan m chita, epi m tande gen youn ki met yon chante, manbo si w la w mèt ale. Depi lè sa a tou m sispèk wi. M ap, wi, m sispèk paske m tande manbo si w la, ou mèt ale. M kòmanse ap chache yon ti kote pou m ka foure kò m pou si se wè yo te wè m, pou yo pa wè m ankò. Epi menm kote a, m wè gen yon pitit nan pitit misyonè yo k ap desann anlè stang nan kote kwazad la t ap preche a. Epi pandan pastè a fin fè yo ba ti pitit la pase, men se yon timoun ki te ka nan on 11 an oubyen 12 an konsa. Epi kounye a, mwen menm mwen may tann pou m wè kot ti pitit la ap desann. Lè ti pitit la pral pi desann, m di, ki kote w prale? Li di, an pipi m genyen, m pral pipi. M di, an se pipi w genyen, vin m al montre w kote pou pipi a. Manti, se pran m pral pran ti pitit la wi. E sa k fè w wè pandan Bondye met sou kè sèvitè a pou priye pou timoun, mennen timoun yo vin pran priyè w, paske w pa konn ki konplo dyab ap fè kontre timoun, lapè Bondye avè w. Epi kounye a, pandan ti pitit la fin pipi, m di ti pitit la vini m montre w wout pou m pase pou m ka fè w moute stang nan anlè a. E poutan manti, m tou pran ti pitit la, m ale. Ale m ale avèk ti pitit la, lè m rive m gen yon chanm ki pa t ouvè fasil. Epi m ale m pran ti pitit la m fèmen l andan chanm nan. M tounen nan kwazad la ankò pou m ka wè lè moun yo pa wè ti pitit la kisa yo pral fè. Kounye a m kanpe m ap swiv, yo poko di anyen. Men apre yon ti moman m wè tout moun anlè a y ap chache. Y ap chache. Pandan y ap chache, mwen m kanpe m ap swiv pou m wè kisa y ap di. Apre sa, gen youn ki pran mikwo a, li di gen yon timoun ki egare nan asanble a. Nenpòt moun ki jwenn timoun nan, pran li nan asanble a, fè nou jwenn li anlè a. M kòmanse ri. Apre sa, manman pitit la vini, manman pitit la di, ti pitit la se pipi, ti pitit la t al pipi. Gade pou mwen nan asanble a pou nou wè kote nou jwenn ti pitit la. Lè m wè manman ap pale, Chela di Mari Michèl nou pral pran yo, paske kan yo pa wè ti pitit la, tout moun pral atriste, tout moun ap kriye, yo p ap ka lapriyè ankò, epi n ap lanse yon kout espedisyon. E sa k fè lè w wè w se kretyen, nenpòt sa w wè k pase w, pinga w twouble. Olye w twouble, rete nan lapriyè pito. Epi kounye a, m suiv, kwazad la lage, lè kwazad la lage, Manman pran mikwo, manman di, pitit la se Bondye ki te ban mwen. Menm ke m pa wè pitit la, Bondye konnen ki kote pitit la ye. E depi Bondye vle, l ap pran kote l ye a, l ap pote ban mwen. Mwen ri kote m ye a. Poukisa m ri? Paske m konnen kote pit la ye la, Bondye pa kay pran l vre. Kounye a, wi, pou mwen gwo kot Bondye ap pase. Lè sa mwen m te tèlman m fyè. M konn afè Bondye a, se mwen ki te gen Bondye nan men m. Ala si m pran timoun pou Olowu m ta fè moun yo jwenn li. Paske m te konnen se li k Bondye vre. Epi kounye a, pandan yo fin pale konsa, kwazad lage, tout moun antre. Pa gen moun ki kriye. Nan demen si Dye vle yo loure pi byen. Yo jwaye pi byen. Pa gen moun ki kriye. Kounye a, m ap tann, m di se pa sa m t ap atann. M di menm ke yo kriye, menm ke yo pa kriye, m p ap ba yo ti pitit la. Epi m te gen yon gwoup sosyete Bizango, wete po mete po, men sosyete sa a, i mache avèk orasyon. Sa vle di, nou gen dwa isi an la, nou bezwen ale Okap Ayisyen, yon minit twòp pou nou ale. Paske depi nou reyini, nou kenbe men, epi yon sèl moun repete orasyon an, yon sèl orasyon mennen nou tout ale. Aprè nou ka retounen nan yon minit ankò. Se konsa sosyete Bizango wete po mete po a fonksyone. Epi kounye a la, pandan nou chita, nou te fè reyinyon, epi m di yo m gen yon ti pitit ke m te pran, paske moun yo fin preche kwazad la, moun yo ale. M konnen m bon kounye a, pa gen anyen k pou fè ti pitit la pa mouri kounye a. Kounye a nou pran ti pitit la. Men gen moun ki tèlman vekse y ap pale, yo di moun Ench mechan vre, pou yon moun yo vin preche levanjil a ti pitit yo, pou ti pitit moun yo pa tounen. Epoutan ti pitit la mare jous yon kote k rele Madan Jwa. Madan Jwa sa lè w rive Ench ou pran pou Mayisad, de Mayisad ou pase Savann Alenn, de Savann Alenn ou pase ou janbon dlo k rele Yofri, de Yofri pou w mache pou w mache jouskaske si gen moun Ench la nou konn tande pale de kote sa. E pa gen anyen k ta pou fè yo jwenn li nan zòn kote n ay mete l la. Epi kounye a, pandan ke nou fin chita, m esplike yo, m di yo m gen ti pitit la, men rèn sanpwèl la di, enben si w gen pitit la, m di li pa gwo s on timoun li ye, Rèn nan di enben menm on ti bouyon l ap fè kanmenm. Kounye a, rèn nan di konsa ke n ap sòti tèl jou, pandan nou sòti, se ti pitit la k ap tou fè dine anba pyebwa kote nou pral repoze a. Men ti pitit la kote li anndan, chak m ale m pote manje ba li, ti pitit la pa manje. Lè ti pitit la pa manje, m di w pa grangou, li pa janm rache on mo avè nou. Sèlman li leve, li chita, ou toujou wè li rete pou kont li, li pa janm pale a pèsòn non. Epi jou dine a pral fèt la, rèn nan di se ti pitit la pou nou manje. N ale nou pran ti pitit la, nou mete devan. Kounye a n ap danse, nou met on bouwo dèyè l pou l pa sove. Kounye a mwen w konnen se sou pa nou pwale. Nou pa ta pwale lwen. Kounye a pandan nou sou pa mizik sanpwèl nou, bann sanpwèl la kondi m ale, tout bann ap reponn, chanpwèl o, woy, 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 epi nou sou pa sanpwèl nou. Lè pou nou dedouble, nou dedouble, lè pou banda chanje, banda chanje, lè pou nou bay pa ralaw, pa pelaw, pa mangoulin, pa vaz. Kounye a, sa se pa k nan sanpwèl, ou pa konnen yo. Fò nou di w yo sa w di. A e pou sa Leseyè te kite n al fè eksperyans yo. Epi kounye a, lè ke nou rive anba pyebwa a, kote dine a pral fèt la, men w konnen premye rèn, li menm se li ki chèf bann nan. Premye rèn tèlman tout moun gen respè pou rèn, rèn pa ka mache atè a la konsa. Lè pou rèn mache, rèn se yon gwo dra blan, li pap mache sou dra koulè. Se yon gwo dra blan pou w genyen, pou gen 4 moun, pou chak moun nan yon pwent dra yo kenbe, epi pou rèn ap mache nan mitan dra, menm lè l ap danse se nan mitan dra pou l ap danse, a 4 moun ki pou kenbe pwent dra pou rèn. Lè nou rive, rèn fè yo mete dra atè pou l kanpe, pou l di ke se la n ap fè dine aswè a. Epi pandan nou anba pye mapou a, depi nou fin pale avèk mapou a, mapou a ouvè. Lajounen menm ke w wè mapou, lannwit se gwo mezon, gwo kay li ye. Epi kounye a, pandan nou anba mapou a, nou fin fè seremoni mapou a, mapou a ouvè, yo ban nou direksyon pou nou mete ti pitit la chita. Nou mete ti pitit la chita, men ti pitit la pa janm di yon mo. Depi lè nou te pran n nan, arive jou nou pran l pou n al tiye l la. Pandan ti pitit la chita sou yon ti bout chèz nèf, Men se rèn nan ki pou bay lòd, li di moun ki pou sanble dife, ay sanble dife. Moun ki pou fè tèl bagay, ay fè tèl bagay. Epi kounye a ti pitit la chita, epi aprè, pandan tout sa k te pou regle, fin regle, men gon tab ki pou fèt, tab sa a, menm nou menm ki manm sanpwèl la, nou pa ka patisipe nan tab sa a. Sa se pou si yon moun twò ta ta bare moun nan nannuit, nou met balèn sou tab la, nou mete kola, nou mete diven, nou mete kleren, nou met plizyè lòt bagay, men gen bagay menm ke moun nan parèt, pase depi w ap pase nan wout la, kote nou ye nan Kafou a ou pa ka pase ale. Pase depi w wè tab la fò w kanpe kanmenm. Fò w kanpe, fò nou poze w kesyon pou nou mande w nan lè sa, kisa w ap fè nan lari, paske nan fòmasyon sanpwèl ke nou resevwa, yo di nou se 3 moun pou nou respekte lannuit. Se pou nou respekte dyab bizango sanpwèl parèy nou. Se pou nou respekte vòlè, se pou nou respekte chèf. Depi se 3 moun sa yo nou jwenn nan lari, pa poze yo kesyon. Dyab parèy nou, avèk chèf, avèk vòlè. Se 3 moun sa yo, si nou jwenn ou nan lari, se pou nou ba w manje, pou nou ba w bwè, apre sa fò w ale lakay ou, manje sa w vle sou tab la. Sa se nan prensip ke nou resevwa nan sa ke nou t ap fè a. Lapè Bondye avè w. Epi kounye a, pandan rèn nan fin fè nou mete ti pitit la chita, men ou konnen se li menm ki gen aksè pou pike ti pitit la. Li rele de bouwo, li di pran ti pitit la, dezabiye ti pitit la. E lè nou fin dezabiye ti pitit la, benyen ti pitit la nan kivèt la. Kounye a yo dezabiye ti pitit la. Ti pitit la rete chita, li kite yo benyen l. Yo vlope rad yo, yo mete sou kote. Lè yo fin benyen ti pitit la, rèn nan di mete l chita, mete kivèt nou te benyen l nan devan l. Kounye a yo mete kivèt la devan ti pitit la. Kounye a rèn nan di, kite ti pitit la la yon ti moman pou yo pran yon boutèy nwa pou nou vin retire nanm ti pitit la sou ti pitit la. Pandan ti pitit la chita, kounye a rèn nan fin file kouto li. Kounye a pandan rèn nan fin file kouto li, epi rèn nan di gade, pran boutèy la, di ti pitit la soufle 3 fwa nan boutèy la, pou nanm ni ka sòti sou li, nanm nan nou ka jwenn li pou nou regle plizyè lòt bagay ansanm avè l. Kounye a, m pran boutèy nwa, m di ti pitit la, rèn nan mande pou soufle nan boutèy sa 3 fwa. Ti pitit la pa soufle, ti pitit la pa di m anyen. M di rèn, li pa soufle. Rèn nan di, ou pa di se mwen menm rèn ki mande pou li soufle nan boutèy la 3 fwa. M di wi, m di se rèn ki di sa. Li di, ay di ti pitit la se mwen menm rèn ki voye di pou li soufle. M di ti pitit, rèn nan di w pou w soufle nan boutèy la 3 fwa. E se lè sa ti pitit la pral premye ouvè bouch avè nou. Lè ti pitit la pwòp li leve kanpe, li di o non de Jezi manman m ap sèvi a, m p ap soufle nan boutèy la. Lè ti pitit la di li p ap soufle nan boutèy la. Lapè Bondye avè w. Lè ti pitit la di li p ap soufle nan boutèy la, mwen menm mwen m pa di anyen. M pa di anyen paske ou konn se pa avè m lannafè, sa ak rèn lan lannafè. Si gon bagay pou di se rèn ki pou mande l poukisa li di sa. Kounye a pandan li di o non de Jezi manman n ap sèvi a li p ap soufle nan boutèy la, menm kote a rèn nan twouble. Rèn nan kontrarye. Rèn nan di ti pitit la pa t gen dwa repete non ke li repete a. Mwen m di ki non li repete? M gentan konn ki non. Paske menm anba nan monn envizib, depi yo di Jezi, Le monde invisible twouble. Kretyen an vin legliz, kòm gen bagay m ka pa gentan esplike w yo. Kretyen ou wè k konn vin legliz, lè w vin legliz, kretyen k nan lapriyè wi. Monde invisible gen yon konferans yo fè chak ane. E kèlkeseswa moun ki te ougan, m p ap pale w de ti ougan ginen non, m p ap pale w de asogwe non, m ap pale w de ougan malfektè. Depi se yon ougan malfektè, fò l patisipe nan konvansyon yo fè anba a, lavil Okan. Gen de pafwa yo fè espesyalman pou legliz. Paske, kretyen k ap priye tout bon an, Satan ledyab toujou vizite w. Lè Satan ledyab vizite w, li chache pou l konnen ki sa k koz lè yo fè yon bagay non kretyen, yo pa ka tiye kretyen an, ki sa kretyen an di ki fè bagay la pa ka antre sou kretyen an. Lepli souvan, kretyen k renmen met ajnou. Yo di lè yon kretyen ki kretyen tout bon met ajnou atè, yo menm kote yo ye a y ap toufe, y ap priye Bondye kilè pou kretyen an leve. E yo toujou voye yon dyab. Lapè Bondye avè w wi. Yo toujou itilize yon dyab, dyab sa rele ti gita demanbwe. Ou tande kòman dyab la rele? Ti gita demanbwe. Ou pa bezwen pè lonmen non o non de Jezi kisa li ka fè w? Li pa ka fè w anyen. Ti gita demanbwe sa yo espedye l spesyalman pou pèsekite kretyen nan legliz. Kòman l pèsekite w? Si w se moun ki renmen met jenou atè, ala e pa ladann mwen ye non men pandan li vin nan bouch mwen m pwofite di w li, pase m tèlman m gen anpil bagay, m gen dwa pa gen tan sonje pou m ta di w li ankò. Yo voye y ba moun nan doulè nan jenou. Kounye a depi w gen doulè nan jenou ou pa ka met jenou atè ankò. Dezyèm bagay yo fè dyab sa a fè moun, lè w vini legliz pou w pa tande mesaj, pou w pa tande anyen, se swa i fè w pale anpil nan legliz. Pandan y ap preche ou menm w ap pale avèk yon lòt moun. W ap djigon lòt moun pou w entimide asanble a pou lòt moun pa tande. Lòt bagay ti gita demanbre fè w ankò, ou gen dwa anvi vin legliz epi i met yon parès nan ou. Ou gen dwa santi toule kat manm ou mò. Epi w santi w gen yon ti dòmi nan je, ou ka ret lakay tèlman w ap santi kò w kraze. Oubyen ou mèt vin legliz la pandan y ap preche ou wè w ap fè kout tèt. W ap dòmi. Kan yo fin preche, ou djanm, ou pa gen anyen ankò. Enben, depi w wè ou konsa, chase denmon sa a paske se ti gita demanbre k ap pèsekite w pou lavi w pa chanje. Epi kounye a, depi ti pitit la fin di, O non de Jezi manman m ap sèvi a, m p ap soufle a, rèn nan rete. Apre sa, rèn nan di nou pa bezwen di l anyen ankò, Témoignages vivants pa di des soufle frères et men pran sœurs. boutèy la, pase anba tounen l, pase anba bwa l, pase anba plat pye l. Li di nou tout kote nan kò ti pitit la pou nou pase boutèy la, pou nanm pitit la ka kite kò a pou antre nan boutèy la, paske nou p ap ka pike pitit la avèk tout nanm ni sou li. Epi ti pitit la wè tout sa n ap fè l, ti pitit la rete l ap gade, ti pitit la pa di yon mo ankò. Epi menm kote a, m di kè w sote, mwen menm m ap pase l nan rizib. Paske m konnen rèn nan pral tiye ti pitit la. Epi pandan ke ti pitit la kanpe, yo fin fè tout sa y ap fè, epi rèn nan di w mèt chita, kounye a pou rèn nan pran boutèy kleren, pou l jete kleren, pou l jete dlo, pou l ka saloure espri ki sou tèt li a. Epi lè l fin saloure kat fwa sou pitit la, rèn saloure, premye bouwo saloure, epi lè l fin saloure, epi l vini pran kouto a, l fè sin de lakwa sou pitit la. Nan fwon pitit la. Lè l fin fè sin de lakwa, epi kounye a l rale bak, li di, granmoun ou te vin isi, te vin mete pwoblèm, vin preche, fè moun konvèti. Enben, ou menm, kounye a, sa se rezilta moun ou yo te fè, se li w ap rekonpanse la kounye a. Ti pitit la menm, menm, menm wè kouto a. Ti pitit la pa konn anyen, men ti pitit la pa t konn anyen, men Jezi te konnen tout bagay. Pandan l ale, li pran kouto a, li mande pou l pike pitit la, men avan rèn nan fè nenpòt sèvis l ap fè, fò yo vin flote drapo pou li, pou y ap chante, pou yo salye larèn avan li fè sèvis la, paske w konn se premye rèn li ye, li fyè de li. Kote l ye sou kikit li pou l ap rale pa, pandan y ap lage ochan pou li, se pa ti koze, pou rèn ap taye banda. Rèn fin taye banda kont li sou ti pitit la. Kounye a lè rèn nan pran kouto a, rèn nan di w te fè yon derespektan, enben kounye a mwen menm m pral sèvi avè w. Menm kote a, rèn nan gade pitit la nan lestomak li, li tya! Pandan li lage kouto a, tcha! Nou wè ti pitit la toujou chita, nou wè rèn blayi sou vant, tcha! Menm kote a, nou wè san. Nou wè san ap sòti anba vant li. Lè nou wè san ap sòti anba vant li. Kounye a, mwen menm, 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 m di, kisa k pase? Lè m voye je m gade, m wè ti pitit pa gen anyen. Rèn nan atè a, san ap sòti anba rèn nan. Ti pitit la ap gade. Bouwo a di, men kisa k pase? Men w konnen se rèn, se pa tout moun ki gen otorizasyon pou al ni manyen l, ni pou al mande l kisa l genyen. Se premye bouwo sèlman ki gen aksè. Lè premye bouwo vini, rele rèn. Rèn, sa k pase? Rele rèn, rèn pa reponn, yo pran rèn, yo vire rèn sou vant. Kouto a antre larèn nan. Olye kouto a antre nan pitit la, kouto a antre nan vant rèn. E sa k fè gen yon vèsè nan Bib la ki di, pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye. Kounye a, pandan yo pran rèn, yo met rèn sou kote. Kounye a, n ap tann kisa yo pral fè ansanm avèk rèn nan. Men malerezman nan sanpwèl, depi w mouri nan sanpwèl, se sanpwèl ki pou manje w. Ou te mèt rèn, ou te mèt bouwo, fò yo manje w kanmenm. Paske se konsa bagay la ye, rèn manje rèn, bouwo manje bouwo, sanpwèl manje sanpwèl, kèlkeseswa grad ou ye a. Se sèl kretyen dyab pa ka manje. Kounye a menm kote a, lè yo mande bouwo kisa k pou fèt, li di enben pou yo mete rèn, pou yo manje rèn. San rèn k ap kaye atè kounye a, fòk chak moun pran ti ka l. Gen yonn lè yo ba li, li di m pa vle. Men sèlman m wè l atriste, m panse se paske li sansib pou rèn nan, nou pa poze l kesyon. Epi chita la e reflechi. Kounye a, nou mande bouwo, si rèn tonbe, premye bouwo se li k pou konnen kisa yo pral fè avèk ti pitit la kounye a. Premye bouwo di, w a pral konnen. Li di ti pitit la, ti pitit la pral konnen. Li di ou vin la, se yon towo ou ye? On, ou koz rèn mouri? Li di enben w a pral konnen. E poutan kiyès ki pral konnen? Bouwo a k pral konnen. E sa k fè, depi w wè w se kretyen, on moun ap pèsekite w, lage dosye a sou do Jezi. Kounye a, yo fin fè sa yo konnen avèk rèn. Kounye a, menm kote a, li di ti pitit la konsa, M wè w chita la, w konn se yon towo w ye, w wè w touye rèn, ou konnen w ka touye m tou. Li di, e rèn nan pou touye mwen menm ou p ap ka touye m. Ti pitit la pa rache yon mo, men se sa k te ban m plis pwoblèm ansanm avè l. Lè w ap pale avèk yon moun, moun nan pa reponn ou. A, mwen menm se sa k ban m plis pwoblèm. M di se pou mouri menm. M di ou plis pase nou. An ou plis pase nou, menm ou tou ou konnen w ka imilye moun. Tèlman m konnen bouwo a pral fè sèvis avè l. M pa ka pale avè w pou w pa reponn. Epi kounye a ti pitit la chita, kounye a lè bouwo a fin saloure sou li menm jan avèk rèn, bouwo a di, e dèyè li pral saloure dènye avèk kouto a sou li, paske rèn nan te kanpe anfas li, rèn nan pike l, rèn nan tonbe, li menm li pap kanpe anfas li. Enben li di li menm se dèyè l ap pike. Nou di enben w mèt pike dèyè. Epoutan, lè w wè kretyen ap mache, Jezi devan, Jezi dèyè, Jezi agoch, Jezi adwat, Jezi anlè, Jezi atè. Enben, Satan p ap pran kou? Fò Satan pran kou. Kounye a, pandan li di sa, yo vini, li saloure dèyè. Lè li saloure dèyè, men nou menm, nou fin wè kòman si rèn ki rèn tonbe. Nou pa pwoche pre. Mwen menm, m ale, m kanpe a yon distans pou m gade kisa k ap pase. Lè m gade, m wè bouwo a ale, bouwo saloure dèyè pitit la kouto a. Bouwo a hap! Pandan bouwo a hap, bouwo a vide konsa. Menm kote a, san! Lè san, m di bagay sa pa gen jwèt. M di kote lòt dezyèm rèn? M di vin deside fè ti pitit la ale, bagay sa pa gen jwèt. Lòt dezyèm bouwo a di fè pitit la deplase la a. E sa k fè w wè lè w se kretyen w ap priye Bondye tout bon, menm pitit ou tounen yon pwazon pou dyab. Kounye a menm kote a, pandan nou di fè ti pitit la ale, dezyèm bouwo pran lòt bouwo met sou kote pou yo manje bouwo. Dam nan kòmanse souke tèt li, sa k pa t bwè pa t manje a. Li rete konsa. Menm kote a m wè l toumante, l ap pwonmennen, li santi li pa byen nan mitan nou. Si li te ka deplase pou l ale, li t ap deplase pou l ale. Men kòm se ansanm nou sòti, fòk se ansanm pou nou antre, paske se yon sèl orasyon k ap mennen nou ale. Epi kounye a, pandan ke yo vini, yo leve lòt la met sou kote, Dezyèm rèn nan di ti pitit, deplase, chache wout kay ou pou ale. Ti pitit la di, nou pway depoze m kote nou te pran m nan. M pa gen yon pa m ap fè, se kote nou te pran m nan pou n al mete m. Kounye a, yo di ti pitit la, ou pwale, ou pwale. Li pa reponn non, epi se sa m di w ki te ban m pwoblèm. Sa li fin di an, li p ap di w ni de ni twa pawòl ankò. Epi kounye a, pandan ke nou vini, nou pa konn peyi pou n ay mennen n ale. Nou pran l kounye a, pastè a, E pastè a la, pastè a konn tande lè m ap bay temwayaj la wi. Pastè a la, pastè a ap viv jiskaprezan wi. Pastè, e pastè sa m te tann yon lòt pyèj pou l ankò pandan semèn nan m ap di w. E sa k fè w wè lè w se kretyen, ou wè w ap vin legliz, lidè yo Bondye met sou tèt ou a toujou priye pou yo. Nenpòt konplo dyab ap fè se pa yo, se yo l ap bat pou y lage ata avan. E sa k fè se pou priye pou lidè yo k ap preche w levanjil la. Epi kounye a, Pandan ke nou pwan ti pitit la, lè nou rive devan baryè pastè a, nou lage l la, nou kouri, pou pitit la pa di men non. Nou ale, ale n ale nan demen si Dye vle, nou ret dousman pou n ap tande, paske tout moun te konnen ti pitit la te pèdi. Kounye a m konnen bagay sa pral fè eko, yo pral di men yo jwenn ti pitit la. Kounye a, pandan y ap rele di men yo jwenn ti pitit, Moun yo tounen pou yo vin chache pitit la, moun yo preche yon lòt semèn ankò pou yo fè dyab la wè li te pran pitit la, Jezi pran pitit la nan men dyab la, Jezi mennen ba yo. Yo fin preche levanjil, yo kanpe yo di Bondye mèsi. Pandan m nan kwazad la, je m ap kouri dlo lè m ap gade kanpe ti pitit la avèk moun yo, pou moun yo ap di Bondye mèsi. Nenpòt sa Bondye fè pou ou, ou pa di mèsi, se yon avantaj ou ba Satan pou ou. Depi w temwaye, Satan ledyab pran kou. E sa k fè depi Bondye fè yon bagay pou ou, pa ret ak bouch ou fèmen. Epi kounye a, pandan ke, wè mwen lè m te konvèti gen moun ki te di m, Marie Michelle pinga w temwaye, se vi w w ap met an danje. E gen moun ki te vin di m sa, tankou gon legliz ke m t ale Senmak, e legliz sa rele La Main du Christ, legliz sa se Pòtay Gèp, li dirije pa pastè Reno Guillaume. Sou twazyèm jou, pandan ke m ap temwaye, nan demen si Dye ve, pastè a vin chache m pou m al wè sa yo make nan pòt legliz la. Silvouplè sè Marie Michelle, di, men pa di tout. Tout moun vin wè, sa vle di pou m fè rezèv pou yo, pou m pa pale. Nan aswè lè m pran mikwo a, m di o non de Jezi m ap pale tout bagay Jezi vle m pale. M pa nan fè rezèv pou dyab. Lè w fè rezèv pou dyab, li gon espwa sou ou toujou. Li gen espwa. Mwen m pa bezwen dyab gen espwa sou mwen, paske m konnen m pou Jezi, m pou Jezi nèt. E Satan ledyab p ap janm zanmi m. Ou te nan men l, ou trayi l. E se sa k koz depi w on moun t ap sèvi dyab, ou konvèti, depi w kite, w ap mouri. Paske nan dyab ou pa aprann anyen pou trayi. Ou jwenn avèk on moun ki sanpwèl, moun nan p ap janm di w vi prive l k ap pase nan sanpwèl la. Se antre yo, yo tout yo konnen kisa k ap pase yo andan an. Men, yo pa gon devwa pou y ay rakonte w sa k ap pase yo andan an non. Paske yo pa fòme w pou trayi demen. Le jou ke w trayi yo menm fò w fè sèman pou sa, depi w trayi se pou w mouri. Men depi w wè moun nan trayi se Jezi l pran, dyab la pa ka fè l anyen ankò. Men se si w kite kote w ye w tounen, la a, yo gentan di w byenvni. Epi de twa jou s on kesyon de ayè m te wè w. Priye pou mwen, pou ministè sa Bondye ban mwen an. Pou Jezi kenbe m djanm. Pou Jezi toujou kenbe m an vi. M sonje yè swa m di w menm pyèj yo konn tann pou mwen wi. Yo konn ranje avèk bòkò ki rele m sou non pastè. O m se pastè entèl, m gen legliz tèl kote, e sa k fè e pa tout kote k rele m pou m vini. M pa ale tout kote, m ale kote Bondye vle m ale paske w konnen Bondye p ap kite pitit li pran nan pyèj selon Sòm 91. Men yo konn fè pwogram, bòkò rele m, malfektè bon Okap, e la m te konvèti. Gon jou si w wè kòman Bondye sove m nan pyèj, paske m te gen anpil moun nan zòn sa ki te konn travay lakay mwen, konvèsyon m te ba yo anpil pwoblèm. Lè yo te tande m nan radyo 4VH, gen ki panse m ta pral lonmen non yo, m pa plase pou sa. On moun te fè on bagay lakay mwen, m pa gen devwa lè m ap temwaye pou m lonmen non w. Lè sa m te nan nwa, ou te nan nwa tou. Okontrè, m ap preche w kounye a pou w vin nan limyè ansanm avèk mwen. Men m pa gen devwa ni pou m ap fè moun konnen afè moun. Yo envite m nan on legliz, pandan yo envite m, men Bondye gentan montre m nan revelasyon, gen konplo k pare pou mwen. M pa ale, m pa parèt andan legliz la non. Lè m rive, m kanpe deyò, paske lè sa a m te fèk konvèti, pou m te ka konprann wout Bondye ap fè ansanm avè m nan. Enben, lè m te rive, m te chita deyò a, gwo nèg yo, m gon rezon k fè m p ap di ki pati ke l te ye. Pandan m te chita bò kote yo, epi se yo k ta pral tiye m nan legliz la. Pandan yo chita, y ap pale, y ap di men kisa yo pral fè Marie Michel. Epi m te chita avè yo, y achte dlo ban mwen, m bwè. Yo pa janm konnen si se avè m yo t ap pale. Lè m fin wè sa Bondye te montre m nan, m leve men m anlè, m di Bondye mèsi, m leve m ale lakay mwen. Pou m montre w, e pa tout moun ki renmen nou nan levanjil, men se gras Bondye k ap kenbe nou. Jan de moun sa yo toujou ede yo priye. Epi kounye a apre sa, lè yo fin fè sa yo konn avèk bouwo, dezyèm bouwo ki mouri an, epi kounye a, gwoup sanpwèl la vin pa gen kè kontan ankò. Epi kounye a nou antre. Antre nou antre, n al kouche pou nou reflechi. Paske w konnen rèn nan kanmenm, nou pa ka pa panse avè l. Epi apre sa, fòk gen yon eleksyon k fèt pou gon rèn ki ranplase rapid. Epi pandan rèn nan ranplase, kounye a fò tout gwoup sanpwèl la reyini, men lè y ap reyini, yo fè apèl. E pou byen di w, fò m di w kisa pou fè pou w ka antre nan gwoup sanpwèl la. Pou w antre nan gwoup sanpwèl la, w ap bay de bout foto. W ap bay yon fotokopi ak de nesans ou. W ap bay yon fotokopi kat idantifikasyon w avèk 1000 dola. E chak fwa w soti, y ap met 50 kòb nan kès pou ou. Pou lè w gen yon pwoblèm, pou yo ka kase kès la, pou yo ka mete pou ou. Si w gen yon jou ou p ap sòti, ou pa t vin di ou p ap ka sòti aswè a, depi yo rete, yo rete, yo gade, yo wè w pa reyini, w ap peye 1000 dola paske w pa t vini an. Ala w wè konbyen fwa w manke. Mèsi paske w fè chwa de nou, si w renmen travay la pou ankouraje nou, abòne, like epi kite yon kòmantè, pa bliye envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl la.